Bonjou tout moun ki deja konekte e tout moun tou ki pral konekte. Jodi a se lendi, nou pral fè yon ti pale avèk atis Vendo ki pral nan kay la. Kote nou pral prezante mizik sa ki rele Trust Me, mezanmi Trust Me, gen bagay. Tout sa ou ta renmen konnen de atis la jodi a la ou pral gen chans pou pale avèl dirèkteman, ou ka rele wap pale avèl. Map sèlman di nou lè nou kapab rele e wap poze atis la kesyon ke ou vle. Mizik sa ki rele Trust Me. À la douce. Cheri kenbe kenbe m pou m pa chape. Sa se atis Vendo. E jodi a la misye pral ban nou tout detay sou mizik sa. E se kiyès ki pwodwi l. E atis Vendo pral di nou tou ki kote l soti, kòman l fè rive nan mizik. Se tout bagay sa yo nou pral pale ansanm jodi a la. Sa w ap tande la se atis Vendo. Alò cheri m ou pa believe. You have to trust me baby. Ala dous. Fanm nan dous. Konn genyen ki anmè tou wi. Atis Vendo, konn genyen ki anmè. Cheri m, kole sou mwen. Pa vle neglije. Se nan bra ou mwen vle rete. Tanpri cheri, mwen vle kole. Gina, bonswa. Sa w t ap koute la se te Atis Vendo mezanmi se yon bèl mizik yon trè bèl mizik mwen m gen pati m nan mizik sa m renmen pati ploge a m renmen tout mizik la men se pati prefere m se pati yayad la Atis Vendo anba live la. Yon moun ki konnen atis Vendo di l polis ap chèche l jodi a la se nan vis pou l ye pou l vin bay moun yo enfòmasyon de mizik sa pou l vin fè yon ti pale de li menm bonswa Jessy mezanmi kilè yè m ap di bonswa toujou Gina mèsi anpil ou konnen atis la pral moute fòk atis la mete frechè atis la ap mete mekòp. Atis la ap mete mekòp li di m bay li yon ti tan l ap vini talè. Gina m salye w deja. Ti Pòdepè! Sa fè lontan m pa wè w ti Pòdepè ou mawon. M ap salye tout moun Pòdepè, tout moun Dòlsine, tout moun andeyò yo. M ap salye nou tout. Yo di m nèg Pòdepè gate anpil fanm. Èske se vre? Atis Vendo pral di m èske se vre. Men, Atis la nan kay la. Men towo atis la klere klere, sa k ap fèt patizan. Rèd, rèd. Pale avè m. Enben, nou la men, nou di Bondye mèsi dèske nou, li fè n wè jou an, epi n ap salye tout moun ki anba live lan, e nou salye w tou men. Sa k ap fèt, kòman w ye, w anfòm? Monchè nèg anfòm, e m ap felisite w pou mizik sa, m ap felisite w pou kouraj ou paske antre nan studio mete vwa sou yon track se pa yon ti bagay konsa konsa jan moun gade l. Men avan n kòmanse atis la m ap di w pale avèk pèp la, di yo se kiyès ou ye, ki kote ou soti. Bon, non pa m se Kervens Raymondvil, VENDO, Vendo. Vendo, atis Vendo. M fèt an Ayiti e m grandi, m ka di mwatye an Ayiti, mwatye Ozetazini. E nou la, nou la n ap fè, n ap travay, n ap fè mizik epi al lekòl, se sa n fè. E nan ki zòn an Ayiti ke ou soti atis la? Pòdepè, Pòdepè, se pa presizeman, se pa nan vil la non, m soti andeyò Pòdepè. Nèg andeyò menm jan avèk nèg vis la. Rèd, rèd. Yes I. Nèg andeyò, yes I. Nèg Dòlsine, tèt dwat, sou tèt mòn nan. Respè. Anlè nèt, anlè nèt li ye tonton. Anlè nèt li ye tonton. Yeah. Atis Vendo, se pa premye mizik ke ou soti. Ou te soti yon premye mizik ki te rele Tanzantan, mizik sa te soti avèk tout videyo. Yeah. E nou pat gen chans pale de mizik sa paske alepòk nou potko mete vis sou pye. Yeah. Men antre 2 mizik sa yo, eksperyans ou, kisa k pouse w antre nan mizik tankou pou fè yon mizik tankou Tanzantan, se te yon bèl videyo, bèl fanm ap bay bèl plezi sou ou, e kisa k te pouse w antre nan mizik? Monchè, e mizik ki rele Tanzantan, se pa li ki ta sipoze premye mizik mwen non, se e kole, e mizik ki rele Trust Me an, se li ki ta sipoze premye mizik. Ou konprann? Pandan m ap travay e Trust Me an, epi maestro m nan fè m tande yon ti bagay nan tanzantan, beat lan, li fè m tande beat lan, m di kèt man! M di yo, beat sa move papa. Epi kounya, miche, miche ri, m di monchè, ou wè beat sa, e li m ap mete avan, m p ap mete lòt la deyò non, m ap mete sa avan. Epi miche di m, enben sa w vle fè? Epi m di, a, monchè, n ap travay li, n ap travay mizik tanzantan avan, n ap lage l avan, apre n a lage l. Sa, sa w wè m lage la. E se konsa mizik lan, mizik lan fèt, ou konprann? Ok, tanzantan, epi nou vin tonbe nan Trust Me. Yeah. Trust Me, e pa, fò m di w byen, e pa Trust Me li te rele non, li te rele Kole m avan. Epi pandan m ap travay avèk maestro an, m chonje Wid te fè yon mizik ki rele Kole m deja. Epi m di misye, a, e gon Kole m deja, men, li p ap fè sans non si nou mete de Kole m. Si n lage de Kole m, li p ap fè sans. Epi nou just rele mizik la Trust Me, ou konprann? Eben, an palan de Trust Me, mezanmi, me Trust Me. Cheri, kenbe m, si w wè m pral chape. Kenbe m, kenbe m, kenbe m. Yeah. Ala dous! Ou menm ki gen yon moun ki vle chape, se sa pou di l, kenbe m, sere m nan bra w, cheri pou pa chape. Atis Vendo, mizik sa ann pale. Se kiyès ki ekri mizik sa? Mizik sa, monchè, se pandan m t al Ayiti an 2022, m chonje m, pandan m an Ayiti, man, depi m rive nan èpòt la, moun ap rele m atis, man. Vire tounen, moun di se atis, atis, man. M di kèt, man. M di sa moun yo gen y ap rele m atis konsa? Èske yo wè yon bagay lakay mwen, menm mwen menm m pa wè l? Paske kote m vire moun sa atis, man. Gen de lè yo rele m Reginald, gen de lè yo rele m Gracia, m di kèt, èske moun yo wè m sanble ak moun sa yo? Ou konprann? Epi kounye a lè m sot Ayiti, man, men maestro m nan, nou travay menm kote, misye toujou ap di m, monchè, ou gen, ou sanble atis, ou gen stil la, man, ou sanble atis, man. Poukisa ou pa try pou fè yon bagay, brother? Monchè, m toujou ap di, monchè, ah, monchè, bagay, m toujou panse se nan betiz misye ap pase m, ou konprann? Epi pandan m sot Ayiti, paske m toujou ap chante devan misye tou. Lè m ap chante, misye tande, misye di, yo, ou konn chante, papa. Epi lè m sot Ayiti an 2022, pliske ou konnen tout moun Ayiti ap rele w atis. M di, lè m sot Ayiti fò m fè yon bagay. Epi lè m sot Ayiti vrèman, m rele misye, m di, yo kote w ye la? Misye di, monchè, nan studio a m ye la, m ap travay. M di, waw! M di, ok. Epi m tou al kot nan studio kot misye a, m di, misye, m ap vin kote w. Misye di, a monchè, chak fwa w di m w ap vini, ou pa janm vini, menn. Ou pa ban m manti non. M di, pa gen manti la, patnè, m ap vin sou ou. Epi menm kote a m file bòdè, lè m rive, misye ban m tande yon ti bagay. Ki se Trust Me an. Misye ban m tande beat lan, epi misye di m antre anndan. Monchè, m antre anndan, m ka di w m kanpe pou kenpòt 3 minit. M ap reflechi sa m pral fè. Misye di, o, apa m pa tande w chante, frè. Epi, m di misye, M di retounen l ankò, retounen l ankò pou m wè yon bagay. E sa k pase lè l retounen l ankò? Misye retounen l. Men m ap tande, m ap pran sans mizik lan, ou konprann? Epi, lè misye retounen l, m kòmanse ap chante kounya. M wè misye pa janm di anyen. M fè kenpòt 3, 3 minit, 3 a 4 minit m ap met vokal. Misye pa janm di anyen. M di yo, apa w pa pale bòdè? Misye di konsa, misye di yo w ap byen chante wi menn. M di, men ou ta di m sa menn. M wè w pa janm di anyen. Ou panse se mal pase w ap mal pase? Yeah, misye di w ap byen chante bòdè menn. Kontinye chante bòdè. Epi kounya nou kòmanse chante, chante, apre sa nou vin aranje de seri de bagay epi konsa mizik lan fèt. Ou konprann? E konsa mizik, premye mizik sa e premye mizik lan ki fèt konsa. Men dezyèm mizik lan se nèg ki fè beat lan li rele Ti Loukiz. Se misye ki fè beat, yeah, misye fè beat lan epi maestro a banm tande l, li voye bay maestro an, maestro a banm tande l. Lè m tande l, m di maestro an, kèt men, m di wè beat sa brother, beat sa anraje man. M di m renmen l wi. Epi nou travay li. E Elwood, Elwood se youn nan moun ki, yon ti jèn patnè, misye move, move anpil. Se misye ki ekri mizik sa man. Misye ekri mizik tanzantan, apre sa nou lage l. JB Record se li ki aranje, misye fè tout bagay yo, apre sa nou lage mizik lan, ou konprann? E m ap bay nèg yo, m ap bay nèg yo love la, JB Record, m ap ba ou love la paske se yon trè bèl travay. Misye, yo, misye gon talan man. Misye yo, respè. Li konn kiyès li ye, respè. Gen nèg ki panse se peye pou peye yo pou di ke yo bon, mesye. Non, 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 On nèg pa ta sipoze peye yon nèg pou kapab di nèg sa bon nan sa l fè a. Sa pa gen anyen a wè. Si w bon, ou bon. Mwen m ap di nèg yo, yo bon man. Bèl bagay. Yeah. Thank you, thank you, brother, thank you. Yep. Atis Vendo, fò m poze w kesyon sa. Gen anpil moun pafwa ki wè lè atis yo fè videyo tankou lè n pran tanzantan si w al gade Decool, bonswa. Si w al gade mizik sa w ap wè yon seri de bèl medam k ap fwote sou ou bagay. Gen moun pafwa ki panse lè ou fè videyo avèk yon seri de medam ki anfòm ki bagay, yo toujou panse pafwa gen yon relasyon seksyèl antre de moun yo. E m ta renmen, ou menm ki fè videyo, m ta renmen ou eksplike eksperyans sa pou moun ki genyen ti lespri fème yo, petèt yo kapab jwenn yon ti eklèsi sou bagay fè mizik videyo ak fanm tankou kilòt, byen sexy, yo moute sou ou, èske gen sansasyon k pase? Monchè, pou m byen di w, se yon djòb li ye. Ou konprann? Se yon djòb li ye. Se yon djòb li ye, moun nan vini l fè travay li, epi nou fè sa n ap fè. Paske si w al fokis sou bagay fanm a gason, ou pap, ou pap, w ap fè tout jounen an la, w ap choute patnè, ou pap janm fè anyen ki serye. Ou konprann? E lè w ap choute videyo an, gen anpil moun la, ou konprann? Se pa yon bagay ou fè nan yon chanm a nou de an. Ou konprann sa m vle di w? Gen anpil moun nan chanm nan, epi nou just ap choute yon videyo. Se tankou se yon movie k ap monte, se ak w ap ak nan movie an. So, se gason yo ka gen feeling aprè, men pandan w ap choute videyo a, pa gen okenn feeling, pa gen feeling, ou konprann? Monchè. Yeah, se yon djòb li ye, man. E nou konnen, nou konnen ti towo sa. Ti towo sa gen de jan on fanm pase bò kote w, l ap kanpe kanmenm. Pou on fanm byen anfòm konsa ap moute kouche sou ou kanmenm ou pa. Devan moun ou pa, l ap fon kout tèt kanmenm. Èske w dakò avè m? M dakò, m dakò. Men nan moman sa a, e pa sa k nan tèt ou. Nan moman lè w ap choute videyo an, sa k nan tèt ou se pou ou byen ak. Ou wè sa m di w lan, se yon aktè ou ye nan moman an. Ou fè l, ou fè l yon fason pou videyo a ka byen sòti, pou byen ak nan videyo. Ou pa fè l tankou pou bagay. Se vre aprè lè w gade videyo a, w di kèt mesye, tout bagay sa k te, tout bagay sa k te nan menm. Men pandan w ap fè l la, se pa sa k nan tèt ou menm. Se jis Pandan w ap fè l la, se videyo a. Yeah, se yon djòb li ye, travay w ap, se tankou e travay w ap travay, men yon djòb li ye menn. Ou fè sa w gen pou fè a, e that's it. Epi tou, Moun nan li menm, moun ki vin choute videyo avè w lan, li pa vin sou sansasyon bay fi a gason avè w, se jis yon djòb li vin fè. Ou konprann? Li fè djòb li epi that's it. Men, ban m poze w lòt kesyon sa konsènan mizik videyo tou. Lè medam yo, tankou lè yo fè yon seri de bèl bo, bo sa yo se pa fake, pa vre? Bon, gen ladan ki fake, gen ladan ki fake. Yo konn fake tou? Yo konn fake, yo konn fake, yeah. E m pa t ap peye yon moun m al pran fake bo monchè. Non, bon, e ou ka pran fake bo paske moun nan se pa pou di w se bagay womantik li vin fè avè w, se pa sèks li vin fè avè w, se tankou se yon biznis li ye, just vin, li vin act ansanm avè w, epi yon fason, se pa pou di w se fanm ou moun nan ye pou sa, ou konprann? Se yon videyo k ap choute, se act l ap act, man. Monchè, mwen wè anpil, Se vre, aprè, gen nèg ki fè l aprè, aprè show a, ou konprann sa m di w lan, yo ka fè ti bagay. Men pandan w ap act lan, pa gen feeling. Ou konprann sa m di w lan? Sa w ap fè, ou just focus sou li, man. Ok. Ou konprann? Ou gen Gina. Si w al okipe, si w al okipe bagay, w al okipe de seri de bagay, ou p ap janm, ou p ap janm, videyo sa p ap janm fini non, brother. Ou genyen Gina Re ki ap ba ou anpil love e m konn. Oh! I love you, sister. I love you. Ou genyen Gina Re frè m k ap ba ou anpil love anba live la. I love you, I love you, I love you. M renmen nou anpil. Thank you. M apresye sa. Nou genyen Gina, nou genyen Ti Pòdepè, Mimi Milien, Oh my goodness. Chouberry, Oh nou genyen Josias. Nou gen Booster, Decool, Mrs Ray. Mezanmi n ap di anpil love pou nou tout. Oh my goodness! Moun yo anvayi wi la. Moun yo anvayi. M apresye sa man. Ou konprann, m apresye sa. E m p ap ba w manti, dèfwa man, ou konn gen yon talan lakay ou man. Ou pa konn sa k lakay ou an, men gen yon moun k ap gade w de lwen, ou wè nèg sa man, veye l paske nèg sa gen pou l atis kanmenm. Paske m pa janm bliye sa man. Ou wè kote m leve nan zòn kote m leve an man. Depi m ap grandi moun yo toujou ap rele m atis man. M pa janm bliye sa, yo toujou m rele m atis. San ke m pa t janm wè kote sa t ap sòti man. Men moun yo te gentan wè l lakay mwen man. Ou konprann? Yeah. Men se. E mwen, m salye tout moun Dòsine ki sou live lan man, m salye nou. Ki kanpe dèyè m rèd, ki pa janm lage m man, m salye nou. Anpil love. Yeah. Moun Dòsine, lè lapli tonbe, se yon pwoblèm. Pou n moute nan mòn Dòsine. Vendo ou fè mizik tanzantan ki te soti avèk tout videyo e Trust Me soti san videyo. Èske w ap travay sou fè videyo Trust Me oubyen mizik sa nou p ap jwenn videyo de li menm? Se kisa w ka di nou de sa? Bon, n ap travay, n ap travay sou videyo an. Ou konprann? Nou jis bay mizik lan yon ti lè pou l fè zafè l, aprè sa, n ap fè videyo an. Ou konprann? E nou sòti l san videyo tou, s on estrateji l ye, paske tout moun t ap di m, yo fò fò, ou konnen ou gen, e m kwè tanzantan gen 2 zan depi l te sòti, yo di w gen lontan ou pa monte teren an, fò w make sure w fè l ak tout videyo. M di a, m te lage lòt la videyo, ban m lage sa san videyo pou m wè kòman l ap mache. Ou wè sa m vle di w lan? S on estrateji l ye, s on estrateji l ye, e moun yo te mèt fè m konfyans, videyo an ap sòti soon. M p ap di yo kounye a non. Ou p ap bay lè? M p ap bay lè, m p ap bay dat. Soon. Ou konprann? Mezanmi, nou tande atis Vendo, soon n ap jwenn videyo Trust Me. E an palan de Trust Me. Jerry kenbe m! Ala dous! Oh, mizik sa move, brother. Oh. Pou mwen pa janmen. Mizik sa move, brother, man. Atis Vendo, Oh! Solo k sou mizik sa man. Li vrèman bèl. E se kiyès ki fè solo sa? Monchè, JB Record, man, se misye ki fè tout travay. Ou wè misye, man, misye s on, m ka di w misye s on, kòman m te ka rele misye, man? Pa gen anyen misye manyen menm, pa gen okenn enstriman misye manyen patnè pou l pa fè malè la avè l brother man. Misye fò anpil man. Men e malerezman misye pa nèg ki fasil konsa non papa. Misye pa fasil. Lè w di misye pa nèg ki fasil konsa nan ki sans? Bon, e misye jis pa fasil paske misye pa nan bagay konpa. Oh, ok. Misye pa nan konpa, men misye man. Bon, pou yon nèg pa nan konpa epi pou l jwe konpa byen konsa. Men se yon ayisyen, se yon ayisyen li ye, men li pa nan konpa, man, you know. Konpa nan san misye wi man. Konpa nan san l! Atis Vendo gen entreprenè ki ba ou love la, petèt se moun pa ou. Anpil love, anpil love, anpil love. Depi se nèg ou wè k ap ban m love la, e nèg pa m yo ye man, anpil love man, anpil love. Show a bèl man, show a bèl. Mwen wè anpil, ou gen anpil ti medam dèyè ou k ap fè anpil videyo avèk mizik sa. E m ap ankouraje moun ki poko fè l yo tou, fè videyo tou. Lè konsa nou sipòte atis la. Anpil fwa, nou fè videyo pou yon seri de atis ki pa menm okouran de nou, ki pa menm valorize efò ke nou fè. Men, ou wè lè tankou ou fè videyo sou Trust Me, ban m di w, atis Vendo valorize sa e mwen menm tou, mwen valorize sa, ou ka wè chak videyo yo fè yo, li toujou poste yo. Yes I. Li toujou poste videyo yo ki pou moun wè. Lè sa ou fè moun nan santi ke mwen valorize sa ou fè pou mwen an, mwen rekonesan anvè ou menm. Monchè, m ap ankouraje anpil lòt moun fè sa. Mwen m gen pou m fè pa m wi. M gen pou m fè pa m nan. M gen pou m fè pa m nan trè byento. Men atis Vendo man, medam sa yo, m ap ba ou yon ti tan pou ba yo respè a paske yo chwazi fè l, se pa pou lajan, se pa pou anyen, men se pou sipòte atis lan yo chwazi fè l. M ap ba ou yon ti tan man, pou ka fè yon ti pale avèk moun sa yo ki ba ou sipò yo, 100 ou pa menm ba yo yon goud. Oh my goodness man. Yo, ou wè moun sa yo, m pa konn kisa m te ka ba yo man. Moun sa yo man, se anndan m yo ye man. A chak fwa m wè yon moun fè ti bout videyo sa yo lage sou mizik lan man, se jis, se anndan m yo vibre man. Ou wè sa m di w lan, se kè m. Sa vle di, se yon pakèt moun m wè k ap fè videyo, k ap fè de seri de bagay sou mizik lan ke m pa menm rekonèt menm. Ou wè sa m di w lan? Moun yo pran san yo, yo pran tan yo. Depi m lage yon bagay menm, man, tout moun sa yo just anbrase m 100 yo pa rekonèt mwen. Epi yo fè l, yo fè l pou anyen man. Ou wè sa m vle di w lan? Yo jis renmen atis lan, yo fè l pou atis lan man. E m apresye yo, m ap di yo, m ap toujou la man, m ap travay pou yo man. Paske 100 yo m pa viv, se yo ki vi m. Ou wè sa m di w la? Se yo menm ki vi m, yo tout anndan m man. A chak fwa yo fè sa, yo vibre anndan m. Ou konprann? Ya m konnen ke sa fè w santi w byen. Yeah. Yeah, yeah. Men. Talè, nan live la. Ala dous. Nan nan live la, talè. Sa w ap koute la se Atis Vendo, mizik sa ki rele Trust Me. Ale sou YouTube, al gade l, epi ba yo love la. Fè ti videyo yo tou lage yo, n ap poste yo. An palan de videyo, gen youn m prefere m poko pale de li non frè m. Wa degaje w, pa mete m nan zen. M p pale, m poko pale de li. Men gen youn nan videyo k rive sou mwen anpil. Eske ou genyen sponsor? Fon ti tann, Coach Jacqueline, depi fanm antre nan kay la fò kanpe pou respekte fanm. Coach Jacqueline, kilè ye la? Eske m ka di bonswa? Bonjour coach, kòman ou ye? Mwen anfòm, mwen anfòm, e nou menm? Nou trè byen, e mèsi paske ou chwazi patisipe nan show sa. E se kisa ou gen a di a atis la, èske ou gen kesyon pou li oubyen m pa konnen, kay la pou ou, antre fè sa w vle, pale avèk atis la. Ok, ok, ok. E premyèman, m ap felisite atis la pou bèl mizik sa ou gen fè sòti. E kesyon pa m pou atis la ke kisa ki enspire l soti mizik sa? Oh, se yon trè bèl, yon trè bèl kesyon wi ou poze la. Bon, Non, fò ti tann, fò m bat, fò m bat bravo pou ati, pou coach la menm, paske li poze yon bèl kesyon. Bèl kesyon. M apresye sa. Ok. Yeah, mizik sa, sa k enspire m ki fè m fè l, se ke ou konnen dèfwa ou konn nan yon relasyon, e sitou, sitou lè se atis ou ye, moun toujou panse ke ou nan ti pa chat, ou nan gen de seri de bagay w ap fè deyò a. Ou sa m vle di w? Paske ou konnen, e w ap toujou jwenn ti jalouzi bagay, epi m di kèt, e pliske madanm nan pa fè w konfyans, mennaj la gen dwa pa fè w konfyans, m di fò m fè yon mizik ki prale yon fason pou fè moun nan konnen ke se ou menm, se li menm sèl ou genyen nan vi l, ou wè sa m di w lan, ou pa gen lòt moun, se li menm ou genyen. Epi ou, m just fè yon mizik konsa ki rele Trust Me an, e sa fè m fè l konsa. Ou konprann? Ok coach Jacqueline, atis la reponn ou, mwen pa konnen eske ou jwenn 100 pou 100 satisfaksyon de repons ke li ba ou. Mwen dakò, mwen dakò, se nòmal. Yeah. Se nòmal? Se nòmal. Eske w tande mizik lan deja, Jacqueline? Wi, mwen tande l. Ok, se byen sa. E ou pa gen kesyon pou atis la toujou? Non, non, m kanpe la. Oh, oh, poze kesyon pi rèd. Ban m kesyon pi rèd. Ou mèt rete la, coach Jacqueline, apre sa, m a poze w yon ti kesyon tou. Ye atis Vendo, e eske ou genyen yon sponsor, moun k ap sponsorize w, paske nou konnen mizik koute lajan. Fè videyo mizik koute lajan. Men eske ou genyen sponsor pou fè bagay sa yo? Nou genyen, nou genyen anpil, anpil, anpil. E m ap remèsye yo sou live la tou. M genyen Junior Léger, m genyen, bon, an premye se madam nan, ou konprann? Madam nan se li ki bòs la, se li ki tout bagay, m ap toujou di sa paske si se pa li menm, m pa t ap ka fè sa m ap fè la, ou konprann? Paske ou konnen mizik, mizik pa fèt nan strès, ou wè sa m di w lan, depi w strese ou pa ka fè mizik. So si moun nan asèpte, l asèpte w jan w ye a, malgre l konnen bagay sa yo se bagay, ou konprann, lè w nan mizik w ap toujou jwenn moun k ap Yo di se bagay vagabon. Lage l jan l ye. Yo toujou di sa, yo toujou di sa, yo toujou di mizik se bagay vagabon, men depi w konn kiyès ou ye, ou konn kiyès ki nan men w, gen de se de bagay ou pa bezwen fè, ou wè sa m vle di w lan. So se konsa. Ok, pou sponsor yo. Sponsor yo, m gen Junior Léger, m gen Dave, gran frè m, m gen Ti John, m gen Polo Mix. Zanmi m, kouzen m, frè m. E fò m di w tou, m gen papa m ki kanpe dèyè m rèd, flannè nòmal tout tan. E sa pa gen asòti de la menn. Misye, depi m di misye m pral fè tèl bagay, li toujou pouse m nan whatever sa m. Depi m di dadi men tèl ide m gen, men tèl bagay m vle fè, li kanpe dèyè m. Manman m te konn la pou sipòte m, bon, li, malerezman li pa la kounya. Papa m toujou kanpe avè m nan tout sa m ap fè, epi nou la n ap avanse menn. Paolo, se pa sèl lè yon moun ba w lajan pou w met nan tèt ou moun sa sipòte w. Ou wè sa m vle di w? On moun moute sou nèt lan la, senpleman li ba w on like sèlman, se yon sipò li ye. Ou wè sa m vle di w? Anpil, anpil, anpil moun sipòte m nan sans sa. Fo ti tann. Pawòl, M apresye sa anpil. Ou di yon pawòl lò. Fòk mwen valorize sa w di an menn. Yeah. E gen anpil moun ki panse konsa vrèman. Coach la, mèsi anpil. Gen anpil moun ki panse konsa se lè ou bay yon moun lajan. Nou tout bezwen lajan pou n viv. Ou wè coach la moute la, li gen dwa gen travay li pou l fè, li kite sa l gen pou l fè a, l moute pou l ban m love la men. Se yon gwo bagay men. Sa vo plis ke lajan. Brother, sa vo plis ke lò. Ou konprann, se yon gwo gwo bagay wi men. Se sa yon seri de moun pa konprann. Ou ka ban m 10 000 dola, m pa valorize 10 000 dola ke ou ban mwen an plis pase yon moun ki fè videyo avèk mizik lan li pataje yo. Oh, moun sa yo patnè, e nan kè m yo ye, man. Depi yon moun ka pran 2 minit nan lavi l pou l ba ou, monchè se yon gwo gwo bagay moun nan fè pou ou, man. Li pa bezwen fè anyen pou ou, li pa bezwen ba w milyon, li pa bezwen ba w anyen. Paske, tankou w ap viv isi, man, yo di w time is money. Tan se kòb li ye. Depi moun nan ka ba w 2 minit nan lavi l, se yon gwo bagay. Ou konprann? E mwen oblije remèsye coach la paske. M apresye l anpil. Sa son gwo bagay paske ou chwazi nan tan ke ou genyen ou te ka fè lòt bagay, ou chwazi pou moute la pou pale avèk atis la. Nou apresye sa e nou rekonesan anvè gwo efò sa ke ou fè. Se pa lajan. Sa nan kè m, sa nan kè m. Se pa lajan, se pa voye kado. Non, sa pa enpòtan. Men se sipò. Sipò a vrèman, men, ou konprann? Paske nan moman la, ou pa konn kisa l ap andire, ou pa konnen kijan l fè l, ou wè moun nan chwazi pou l fè sa. Se yon gwo bagay li ye, man. Coach. Malgre moun nan pa rekonèt ou, li just moute anba yon live konsa pou l fè sa, man. Yo, anpil love. Coach nou felisite w e mèsi anpil pou kouraj ou paske ou chwazi patisipe ansann avèm. Yeah. Atis Vendo, ou sonje m te pale w de videyo ke m wè medam yo fè. Wi, ou t ap pale de videyo. Videyo k plis rive sou mwen. Ou konnen m se nèg viz la m renmen detay. Mwen renmen detay. Ban m zen, ban m zen, ban m zen. Pale avè m, pale avè m nèg. Monchè gen youn yon ti dam fè. Tankou jan pantalon an fèt wap gade tout senti kilòt. Nèg ris la, yo di w non di wi, wap fè dezòd. Bon, ey, nou gen yon sèl vi pou n viv. Se swa nou, tankou m toujou di moun, n ap mouri. Ke ou kontan, ke ou pa kontan, depi lanmò rive, l ap pran w. Alèz. Prefere mouri nan kè kontan olye mouri nan tristès. Nan chagren. Yeah, exactement. Yeah. E videyo sa m ka di w se li menm ki rive sou mwen plis. Videyo a kilòt la? Se pa kilòt. Ba nou ti bravo, ba nou ti bravo. Se pa kilòt videyo a. Mezanmi. Li gen pantalon sou li, men jan pantalon an fèt nan yon stil epi wap gade senti kilòt la, yeah li bèl. Yeah. Sa se, sa se prefere pam. E ou menm atis Vendo nan tout videyo ke medam yo fè yo, se kiyès ki videyo prefere pa ou? Monchè, Poum baw la verite tout video rive sou mwen menn e m pap baw manti menn ou wè medam sa yo menn medam sa yo jis anndanm menn yo anndanm yo vibre anndanm menn ou wè sa m vle diw tout video rive sou mwen m pa ka m pa gen chwa m pa gen m pa gen m pa gen kòman yo rele sa m pa gen referans. Ou pa gen preferans? Non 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 m pa gen bagay sa tout video bèl e m apresye m apresye sa dèske yo pèdi tan yo yo fè video pou mwen menn son bèl bagay menn ou konprann malgre ma mennaj yo gen dwa fache mari yo ka fache yo chwazi yo fèl pou mwen menn ou konprann ou menm ou gen chwa paw ou gen chwa paw ou se nèg ou konprann men mwen menm Tout video rive sou mwen menn. Tout video rive sou ko. Se fòk fòk nou gade bagay yo. Gen gason nan video tou, gen bèl gason. Oh, gen m pa gade, m pa gentan pral gade gason monchè. Non pou medam yo, e pa pou ou non pou medam yo pou coach la. M pa gentan pral gade gason. Gen bon flannè nan video yo tou papa. Atis Vendo mizik sa menn. Mwen m ta renmen konnen lè ke mizik lan soti ou bay moun ki nan viw lan koute mizik sa se te ki reyaksyon l? M pa janm, jiska prezan m pa janm di l se pou li m fè mizik lan. Èske w tande de koze? Se la l bèl la. M jis ap pale, l pa konn a kiyès m ap pale. Mizik fèt, nou pa di pou kiyès, men nou konn pou kiyès. Li konnen, li konnen, li konnen. Paske m p ap ba w manti, vrèman vre m te konn fè l de seri de ti bagay, ou konprann sa m di w, jalouzi. Ou konnen, lè se yon atis ou ye menn, tout moun, depi yo wè w, yo jis rive sou ou, ou wè sa m di w la. Li te toujou pa kwè nan mwen nan de seri de bagay, epi m jis fè mizik lan pou m fè l konprann ke poze, relax man, ou konprann? Ok, coach avè nou fò m poze coach yon ti kesyon. Coach se ki konsèy ke ou ka bay yon fi swa ki gen mari l oubyen mennaj li ki se yon atis, se ki konsèy ke ou ka ba li antanke fi? Bon, daprè pou mwen konsèy pa m pou yon fi ki gen mari l oubyen mennaj li atis, se konnen moun ki nan vi w la. Konnen moun w avè l la, depi ou konn kiyès moun nan ye e ou asèpte l ansanm avèk sa l ye a, se konfyans lan, depi w fè l konfyans, li pa w ap fè oblije fèmen. Malè ki grav, malè ki grav. Ou pale lò e bon, gen anpil medam ki pap dakò avè w tou. E li nòmal pou yo pa dakò. Se nan tout relasyon. Moun nan pa bezwen atis. Depi w konn kiyès ki nan men w lan menn, ou konn kiyès li ye. Depi w te gentan di moun nan wi ou asèpte avè l, pran l jan l ye a. Se sa m vle di w lan. Ke l se whatever, li se yon vakabon, li se whatever sa l ye a. Depi w te gentan di l wi ou asèpte pou w avè l, pran l jan l ye a. Ou wè sa m vle di w lan? Lavi yon atis pa fasil. Yeah. E medam yo toujou gade l nan sans lòt fanm ki pral kole sou atis la. Men pafwa tout bagay sa yo se lanmou dèyè kamera. Lè n al lakay nou, n ale nan bra madanm nou. Nou Madanm mwen te mèt pa bon. Kite l la frè m. Pa pale koze sa. Se pa ou k pou wè l pa bon. Se mwen k pou wè l pa bon. W ap toujou jwenn lòt moun ba ou love la. Wi pafwa medam yo ka santi yon ensekirite, yo ka, sa ka pote jalouzi. Men an menm tan tou, èske w ap janm gen yon moun ke w p ap fè jalou? Èske w ap janm gen yon moun se ou menm sèl k ap renmen l, k ap vle avè l? M panse sa enposib. E m panse matirite jwe yon gwo wòl nan yon fi, si ke ou genyen yon nèg, nèg sa se yon atis ke li ye. Pase wi l ap nan antouraj fanm 24 sou 24. Men w p ap ka fè vi w tou ap strese paske moun nan nan antouraj fi. Ey, kiyès ke l renmen? Si se ou ke l renmen ou pa gen anyen pou w pè. Se sa sèlman. Coach, Atis Vendo, mwen poze ou kesyon, coach poze ou kesyon. Men èske ou pa gen yon kesyon tou ou te kapab poze coach? Bon. M pa gen kesyon pou coach non, sèl bagay m ap di coach, m apresye M apresye sa l fè a dèske l monte nan live lan. Li gen kran pou l monte nan yon live konsa epi vin ban, pou l vin poze gwosè kesyon sa a de mizik la. Oh, coach la gen anpil kran wi. M apresye sa man, m apresye sa, m renmen sa. M pa gen kesyon pou li non men. Ebyen si w pa gen kesyon pou coach la, m ap bay moun yo fon ti relax. Yeah. Bay moun yo fon ti relax. Pou mwen pa chape. Coach, one love, one love, one love. Kontinye, bonne chance. Thank you. Mèsi anpil coach. M apresye sa. E se yon plezi pou nou a chak fwa yon moun chwazi patisipe. Nou pa vle kenbe ou twòp. E si w vle rete la toujou ou kapab rete. Non, m ap desann. Mwen gen timoun yo m al dèyè lekòl. Oh! Mezanmi, gade yon gwo sakrifis li fè. Li pral chache timoun lekòl epi l rete nan live. Waw, nan live lan menm. Sa vle di, wè, wè sa m ap di w de tan. Li gen bagay pou l fè, li kite l pou l monte nan live la, pou l ban m love la, man. Se yon gwo bagay, man. Coach, M swete w paske sa w fè la li vo plis ke milyon. Anpil love ok man. Sa yo vle. Mèsi anpil coach. Atis Vendo. Sa rele love Pou moun. Sa rele love. Pou moun ki pa konnen w, mwen konn kiyès ou ye. M pap antre nan detay. Men ou se te yon nèg, mwen m te konn toujou nan konpetisyon avè w, konpetisyon se pa lòt bagay, se konpetisyon jwe boul. Jwe boul. Ayayay. Pou ekip pa m pral jak ekip Atis Vendo, se te yon bèl, se te bèl epòk menn lè nèg t ap grandi. Yo pa t konn pati sa, yo pa t konn pati sa. Pou n al jwe boul nan boule ansanm. Chak granm maten nèg swe tankou bourik ap jwe boul. Yo pa t konn pati sa, yo pa t konn pati sa. Yo fèk konn sa la. Yeah. Men, gen moun ki ka, gen moun. Ou kwè, ou kwè n ap jwenn epòk sa ankò, man? Monchè, m pa konn si n ap jwenn li. But m pa kwè l ap retounen tou. Li pa fasil, li pa fasil menn. Li pap gen menm sans la. Yeah. Se yon epòk menn, m pap janm bliye nan vi m menm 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 non papa. Bon, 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 daprè mwen, daprè mwen menm, nan moman la, m pa kwè timoun tire topi ankò, m pa kwè yo monte kap, m pa kwè yo jwe mab ankò, m pa kwè bagay sa yo non papa. Nou fè tout bagay sa yo lè n ap grandi. Pa t gen televizyon, pa t gen anyen, se ou pou kreye. Se ou menm ki pou envante yon seri de bagay. W ap jwenn tout ti gason konn fè kap, tout ti gason konn fè topi, tout ti gason konn lage nan jwe foutbòl. Jwe foutbòl, yeah. Se te sèl okipasyon n te gen aprè lekòl. But, men bagay sa yo, m pa kwè yo egziste ankò. M pa kwè sa menm, m pa kwè. Se yon bèl epòk man, bèl epòk. Men aprè yon tan se yon lòt, ou wè sa m vle di w lan? Gen, Ban m poze w kesyon sa. Gen yon seri de nèg, lè yo vin atis, yo bliye zòn kote yo soti, yo bliye moun ke yo ye. Èske w santi nan ou menm, ann di kounye a lè w ta fè hit, ou popilè, ou tout kote, tout moun konnen w. Èske w ap janm bliye ki nèg ou ye, kote w soti, nan bra andeyò, kote nou konn ap kenbe kwi kwi pou fè limyè mete nan boutèy? Pale avè yo, si yo pa t konn sa, fè yo konn sa. Ban m di w yon pawòl, man. Se yon kote m p ap janm bliye. E sa fè a chak fwa m al Ayiti, wout lan te mèt bloke, wout lan te mèt koupe, li te mèt twadèvè sa k genyen an, fò m rive Pòdepè, man. Lakay mwen se lakay, brother. Se la fòs mwen ye, man. Se la fòs mwen ye, fò m rive. Kote m fèt, kote m grandi an, man. Sa se yon lòt frè pa nou, Wendes Mizik. Sa k ap fèt, zanmi m? Pase fò w pa janm bliye kote w soti, man. Ou wè, si w bliye kote w soti, ou p ap janm konn kiyès ou ye, non, man. Fò w chonje kote w soti a, man. Kèlkeswa sa w ta rive nan lavi, Fò w chonje kote w soti monchè. Nèg Dolcine 100 pou 100. Toutan, toutan. Ke ou te soti nan boule, ke ou te soti ponponno, ou te soti naswè, mawo chat. Ah rèd, ban m di w sa byen, gen anpil moun lè yo wè m yo toujou di, lè m di yo e Pòdepè m soti, yo di yo, ou pa sot Pòdepè non. E m toujou presize pou yo, m di mesye m pa nèg Pòdepè, m se nèg andeyò Pòdepè. Yo pa janm kwè nan mwen nan sa m di yo a non. M di, m pa nèg vil la men, m se nèg andeyò vil la men. Ou konnen. Yo pa janm kwè nan sa men. Monchè, mwen menm. Mwen m se nèg andeyò rèd, 100 pou 100. E m gen m fè yon mizik sou sa wi. Yeah, m anonse sa menm, m gen m fè yon mizik sou lakay. Ou se nèg lakay. Respè. Monchè, mwen m se sa m pa ta swete. Pou nenpòt kote ou ta rive, pou nenpòt sa w ta vin ye demen, pou pa bliye moun ke w ye e kote w soti. Lè w bliye bagay sa yo, se tankou w bliye tèt ou. Exactement. E pou love moun sa yo ban mwen man. Yo, moun sa yo lè yo wè m patnè se, yo, m ka di m se chouchou moun Dolcine man. Depi wè m parèt. Baye Jilo, Peniel. Love, M ap salye tout moun sa yo. Love. Lè gen ti pwogram k ap fèt, Baye Jilo, gen yon konpetisyon pou nèg ki pi fre. Gad de seri de bagay misye ap fè m chonje la wi. Yo! Yo! Se te bèl epòk. Yeah, man. Bèl epòk, man. Bèl epòk. Mwen gen de bagay m te mèt rive kote m. Se sa k fè m toujou di tout moun sa. Gen de seri de bagay pa fè yo nan granmoun. Se pa lè w granmoun pou w ap fè de seri de bagay. Gen de seri de bagay pandan w jèn ti gason w ap leve ou fè yo. Gen bagay w al fè l nan granmoun, l ap gentan twò ta pou ou brother. Se sa m vle di w lan. Flannè a e depi w piti ou fè l, ou grandi avè l, ou flannè depi w piti man. Ou konprann? Epi tou, m ap ba w manti man. M se yon nèg ki leve, m grandi avèk flannè. Ou konprann? Se pa yon bagay ke m ap envante, m ap bay. M grandi nan mitan yon pakèt flannè, man. Chivensky, Tankou n toujou di, PPP, se pwòp pou pwòp. Polo Mix, Benson, Ak Bernard, James, Mackenzie, yon pakèt flannè, man. Mesye! Flannè, man. Nèg flannè, brother. E nèg sa yo patnè, depi m wè yo, respè, paske yo pi gran, yo pi gran, depi m wè yo, m toujou ba yo respè a. Ou konprann? Atis Vendo, si gen yon atis ou te ka di ki enfliyanse w, si gen yon atis ou te ka di, monchè, atis sa, mwen vle swiv tras misye. Se ki atis ke li ye? Monchè, pou m di w byen, avan m s on atis, m s on melomàn. Yeah. Avan m s on atis, m s on melomàn. M tande anpil atis, m swiv anpil atis. Ou wè sa m vle di w? Ou pa ka yon atis pou w fokis sou yon moun sèlman. Ou fokis sou tout moun, moun ou konnen k ap fè bagay pozitif, ou fokis sou yo. Ou konprann sa m di w? Se sa k fè yon atis. Se pa ke m pa gen yon atis prefere. Ou konprann? Paske m swiv, yeah, yeah, m swiv tout moun. M swiv sa k bon yo, man. M swiv sa k bon yo, yeah. Ou pa Ti Gracia ankò? Red. Chapo ba, chapo ba, chapo ba. E a chak fwa m wè misye m ap met tèt atè a, ba. Yeah, nèg m renmen anpil, Se te atis Vendo te renmen depi l te tou piti. Ah, ou jwenn bagay la, ou jwenn bagay. Gracia Delva. Non, sa se atis prefere m vrèman, Gracia Delva, men m se yon nèg ki tande tout atis, m tande tout djaz, ou wè sa m vle di w la, m tande tout djaz, m tande tout atis, m swiv yo, sa k bon yo, m pran yo, sa k pa bon yo tou, m just, ou konprann, m koule l, se konsa. Paske lè w se yon atis, ou pa ka ap swiv yon grenn moun sèlman. Menm lè w gen yon grenn prefere, men ou pa ka swiv yon grenn moun sèlman, fò w swiv tout moun. Ou wè sa m vle di w lan, sa k bon an, ou pran l, sa k pa bon an tou, ou mete l yon kote. Paske m p ap ba w manti, Polo, m se nèg ki pran pil baton. M pran anpil, anpil, anpil baton pou mizik, man. Ou konprann? Paske m p ap ba w manti, m konn leve inè di maten, dezè di maten, se yon sèl bagay m ap tande, konpa. Konpa dirèk, bwòdè. Septentrional, Tropicana, Zenglen, e Klass pran kò la, m pa ka di Klass, Nu Look, Djakout, T-Vice. Yo, depi se djaz, System Band, m tande tout. Mwen m te konn. Pran pil baton pou mizik. M te konn pran baton. Gen moun ki wè m ap fè l, yo di konsa, oh, kilè misye te nan mizik? M pa janm konnen misye te mizisyen, m pa janm konnen misye te bagay. Bon, moun yo pa konnen, brother. Yo pa konn sa, yo pa konn pati sa. Atis la, an Ayiti, nou gen yon jou ke nou pa ka koute konpa, ki se jou dimanch. Jou dimanch se mizik evanjelik sèlman. Se pa mwen menm, brother. Se pa mwen. Paske mwen menm. Manman ap kraze radyo a si l tande dimanch pou w ap koute konpa. Menm lè w tande jou dimanch pou n pa tande konpa, m ap mete l nan zòrèy mwen tou piti pou w pa tande l. Paske mwen menm fò m tande l. Fò m tande l. Se konsa l ye men, fò m tande l. Paske se sa m renmen men. Yeah. Mizik se yon bèl bagay e Atis Vendo sa se ki opinyon w, se ki sa w ka di de bagay sa? Lè m ap gade yon seri de animatè ki pran plezi nan kraze yon lòt atis paske mwen pa sipòte atis sa. Ou pa bezwen tankou sipòte yon atis pou rekonèt talan nèg la, pou rekonèt tou, pou gen kouraj pou di, a, m pa sipòte atis sa, men atis la konn chante, li konn pèfòme, li konn sa l ap fè a. Lè w ap swiv nèg sa yo k ap kraze yon seri de nèg ki difisil ke nou poko janm ka rejwenn ankò. Sa w panse de nèg sa yo? Monchè, fò m di w, m pa panse anyen de yo non. Pou m byen di w, m pa panse anyen de nèg yo paske sonje sa, Jezi ki te Jezi, se pa tout moun ki te renmen l. Ale wè ou menm, ti nèg nwa tèt grenn pou panse tout moun pral renmen w bwòdè. E lè moun nan pale w mal, sa pa vle di se rayi l rayi w. Li gen dwa wè yon bagay ke menm ou menm ou pa wè l. Mwen m renmen sa, m renmen lè moun ap kritike m, sa fè m fè plis efò pou m avanse brother. Ou konprann? Kritik, gen kritik ki bati w, men gen kritik tou ki kraze w. Se lè bagay la bon, li pa janm bon pou ou menm. Ou pa janm ka jwenn anyen ki bon nan yon moun pou di a, monchè, moun sa, men tèl bagay ke m rekonèt lakay li ki bon. Men fò w jwenn sa, fòk gen sa nan lavi. Si tout moun, ban m di w, pandan m soti grenn mizik sa, si tout moun ki moute nan live la, yo di, ah, brother, e, sa bon wi, m renmen jan w fè l la, ou p ap janm fè efò, fò w jwenn yon grenn moun ki vini ki gen kran. E m renmen sa, lè moun vini, m fè yon bagay ki pa bon, ou vini ou gen kran, ou di, monchè, si se mwen ki te ou, men kijan m ta fè l. Paske konsèy lan konn vo milyon, man. Yon konsèy konn vo milyon. Lè tout moun ap felisite w, ou vin pa fè efò avè w, man. Ou konprann? Ou pa fè efò. Fò w jwenn sa, Polo. M renmen sa, papa, m renmen kritik anpil. Non, men, gen de bagay, gen de bagay m pa renmen lè y ap tankou kraze yon atis pou moute yon lòt. Li vin parèt. Li vin transparan, nou tout ka wè l. Ou wè moun sa, se pa renmen l pa renmen atis sa vre, se pa bon atis sa pa bon, men lefè tèl moun peye l pou vann moun sa, m ap kraze sa pou m ka vann sa. Se la m gen pwoblèm avè l. M pa panse se kraze moun nan ap kraze w. Pa gen moun ki ka kraze w. Pa gen moun ki ka ba ou, pa gen moun ki ka kraze w. Wè mwen menm, Si yon nèg ou panse ou ka kraze Vendo, w ap kraze tèt ou. Ou pa ka kraze Vendo, man. My name is Vendo, boss. Kenpòt jan w ap wè Vendo, man. Se yon limyè m ye, kenpòt jan w ap wè m. Ou konprann sa m di w? Ou pa ka bare solèy la, non. Jodi an la, ou gen dwa pa renmen Vendo, ou pa renmen jan Vendo ye a, ou pa renmen stil lan. Ou pale Vendo mal, men demen si Dieu veut w ap renmen l, baz. E konsa m ye. Sa vle di, mwen menm, ou pa renmen m, mwen m renmen w. Ou konprann? M renmen tout moun, m renmen tout moun men. Menm si w pa renmen m, m toujou renmen w papa. Fòk gen sa nan lavi, fòk ka fè ekilib lan. Ou pa konprann? Yon animatè pale de Vendo. Yo, m ap toujou renmen w papa. Demen si Dieu veut n ap chita sou menm tab, n ap manje, n ap fè tout bagay ansanm. Ou konprann? Se matirite k konte. Egzakteman, egzakteman. Matirite k konte. Yeah. Paske pale mal, se travay. Pale mal se la. Pale mal se lapriyè Jida. A la dans. Polo Mix, nèg vis la, nèg vis la. Ba yo. Cheri kenbe m, pa kite m chape. You have to Trust me baby. Oh. Menm si w wè map pale ak Jessica, you have to trust me. Se ou l ye. Menm si w wè atis Mendo ap pale avèk Jessie, you have to trust me. You have to trust me baby. Se konsa l ye. Atis Mendo e. Se ki pwojè w èske ou wè ou menm tankou kanpe an solo oubyen ou wè ou menm tankou devan yon benn kote pou w ap pèfòme? Bon, m toujou di sa men, m pa gen pwoblèm pou m fè l avèk kenpòt djaz, kenpòt atis li ye a. Ou konprann? Pou le moman la n ap fè l an solo, men kenpòt djaz ki enterese avè nou, nou prè pou n fè l menn. Paske se pou piblik la n ap travay menn. Depi yo vle yon bagay, kenpòt sa yo vle a n ap fè l. Ou Èske w poko janm jwenn yon atis oubyen yon pwomotè djaz ki envite w kote pou ta fè yon pou ta fè yon ti aparisyon, pou ta bay yon ti pèfòmans kòm yon atis envite? Monchè m jwenn plizyè man. M jwenn plizyè but ou konnen. Ou konn kijan biznis lan ye. Ou konn kijan biznis lan ye. M jwenn plizyè. Kijan l ye, di m? E mwen menm, mwen menm m pa vle fè yon bagay epi demen se vè pou m regrèt. M vle fè yon bagay, se konsa m ye. Si m ap fè yon bagay, m fè l, m wè gran, m pa wè tankou m fè yon ti bagay, ti bagay. Paske Ayisyen renmen fè ti bagay tou piti twòp. Si m ap fè yon bagay, m fè yon bagay. Tout moun wè se yon bagay ki fèt. E konsa m ye. Se sa fè m pa janm prese, men m toujou pran san m, pran tan m pou m fè yon bagay. Ou wè sa m di w lan? E konsa, e konsa menm. Men se pa jwenn m pa jwenn òf. Mwen m t ap renmen wè pou m ap gade w devan yon djaz k ap pèfòme. Ou ta renmen sa wi. M ta, oh m ta renmen viv sa. Ok. Ok. M ta renmen wè, m ta renmen wè pèfòmans yo. Enben, pale ak moun k ap tande w yo. Moun k ap tande w yo. Di yo sa, pale avè yo. Di w ta renmen sa, m wè. Non, se vre men. Nou bezwen wè yon seri de jèn tou ap fè bagay. Se pa jèn yo travay. Men pafwa konn gen moun ki kanpe nan chemen an, ki sèvi kòm yon blokaj pou pa kite moun pase. Wout la se pou nou tout li ye. Mosyon Polo, pa gen moun ki ka ba ou. Sa w di a bon wi, men pa gen moun ki ka ba ou Polo. Depi se limyè, yo pa ka bare limyè non patnè, yo pa ka bare van. Depi ou son nèg ki ne pou yon bagay, pa gen moun ki ka bare w frè m. Mwen m pa kwè nan sa, m pa kwè moun ka bare Vendo, pa gen bagay konsa. Frè m, mwen anvi wè, mwen anvi wè pou w ap pèfòme. Ou anvi wè sa. M anvi wè sa. Ala dous. Ala dous. Jerry tchebe m. Mwen m anvi wè sa. Pase, pase toutan w pa ka wè menm bagay yo, menm moun yo, menm bagay yo, menm moun yo. Pase nou vle wè lòt bagay nouvo. Men banm di w tout moun gen plas yo nan sosyete a man. Moun yo ap fè afè pa yo, mwen map fè afè pa m man. Ou wè sa m vle di w la? Monchè travay pase nou bezwen wè pou wap pèfòme. Banm di w yon bagay, kenpòt jan wap wè Vendo a. Kenpòt jan. Ou wè sa m di w la? E sa w vle a wap wè l wi. Sa w vle a wap wè l wi Polo. Monchè m ta renmen sa man. Sa w vle a wap wè l wi poze. Poze Polo, map vin sou ou. Pou m wè atis Vendo kap moute Dolcine ki pral pèfòme pou tout moun Dolcine. Yon kote ou grandi, kote moun te kapab meprize ou, kote yo te kapab wè talan lakay ou, yo te kapab pran l pou anyen paske Ayisyen gen yon metòd lakay yo, depi w nan antouraj yo, talan w lan pa itil anyen paske nou menm kote. Monchè se t ap yon plezi pou mwen m ta wè. M pa konn si yo toujou fè fèt Dòlsine an. Premye Pou m ta wè, se yon nèg Dòlsine ki ap ale pou al pèfòme pou tout moun Dòlsine, fè tout moun yo danse. Respè, respè. E son bagay m ap panse avè l anpil. Anpil, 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 anpil. M ap panse a sa. Pou m a di men ti nèg nou te konn jwe boul ansanm. Ou wè gen de se de ide. Pa ba yo anlè, ba yo an, ba yo atè, atè. Bagay sa se bagay k ap. Non se vre menn. Li bèl lè w kite zòn kote ou grandi epi w retounen, ou retounen gran. Y ap di, mesye, se pa, se pa ti kano nou konn ap manje grenn riyal ansanm. Yo toujou di sa, wi papa. Yo toujou di sa. Nou konn al nan dlo anba bim ansanm al benyen nan rivyè. Pou wè ou menm retounen kòm atis k ap pèfòme, tout moun ap pran plezi e ou konn tout moun. Se yon bèl bagay man. Mwen m ta renmen wè bagay sa yo fèt. Brother, e nou pa fè djòl, nou pa pale anpil, men moun lakay mwen man, moun yo sipòte m 100 pou 100 man. Pa gen anyen m fè moun yo pa kanpe dèyè l, man. Se on bagay, man. Ou wè moun sa yo, man, m pa konn sa m ba yo, man. Depi yo tande Vendo a, tout moun, se tankou se on bagay la k nan san moun yo, depi yo tande Vendo, yo fou, man. Ou konn sa m vle di w, man. So, m ap ankouraje, m ap ankouraje tout moun ki pouko fè videyo, Willin, sa k ap fèt? Tout moun ki pouko fè videyo sou mizik sa, m ap ankouraje nou. Medam yo, silvouplè, fè videyo sou mizik lan, lage. Paske nou se yon sèl, nou janbe menm rivyè Vejou a pou n al Lapwent. Se menm kote n soti. M pa pi wo pase w, Vendo pa pi wo pase w. Men nou bezwen sipòte youn lòt. Lè nou kanpe, nou di nou se nèg Dòlsine, pou tout moun Dòlsine fyè, paske gen bon bagay ki soti Dòlsine tou. Bon, bon, ou konnen, atis la se atis Dòlsine li ye, men se pa, bon, m ka di se yon atis, atis la soti Dòlsine se vre, men se atis pèp la, atis peyi a, ou wè sa m di w lan. Atis peyi a. Man. Yeah, nan tout peyi a. So, atis peyi a. Nou valorize zòn kote n soti paske gen nèg k ap kache. Non, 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 nou pa pè sa, nou pa pè sa. M pa soti andeyò. Non, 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 nou pa pè sa. Se bagay sa e sou do m pote l wi, se, m pa pè sa. M pa pè sa, man. Ou konprann? Monchè, avan n ale, man, mwen vle felisite w pou kouraj ou e mwen vle felisite tou tout ekip ke ou genyen dèyè w la ki sipòte w moralman e fizikman, JB Wicked. Ekonomikman. Bon bagay. Mwen vle felisite tout moun sa yo pou bèl travay sa. E mwen felisite w tou man pou kouraj ou paske ou pa pè. E sak fè m toujou itilize mo kouraj anpil. Paske lè w gen kouraj, li pral pouse w pou fè yon bagay ke ou menm pè fè. E san dekoupe pawòl ou, m gen de twa moun m ap remèsye la nan live lan. Ale frè m. Nan lavi fò w pa engra. Premye moun m ap remèsye papa m paske li menm s on. M ap bat bravo pou papa Vendo ki se yon flannè. Flannè tout tan, tout tan, tout tan. Yeah. Remèsye l. Remèsye l man pou tout sa l fè nan lavi m man, m remèsye misye man. Tout moun ras Remonvil la. Remonvil rèd rèd. Ou konprann? M remèsye tout ras, tout fanmi lan nèt. M remèsye nou, fanmi, zanmi, moun Dòlsine yo. Remèsye yo, anpil respè. Nou nan kè nou. E dezyèm moun m ap remèsye, m ap remèsye Junior Léger, m ap remèsye Wilmackson, nèg Senmak, ki toujou ap sipòte Vendo a, ou konprann, anlè nèt. M ap remèsye Mario ki toujou la ap sipòte m, y ap share videyo m, yo pataje l, yo fè tout sa yo kapab. Josias, m remèsye nou, Wilfradson, m remèsye nou, e m gen Widlin, m gen Fedlin, tout nèg sa yo man, m remèsye nou, nou nan kè m. E m gen gran frè m Dave, one love man, nou nan kè m, ou konprann, John, ti frè m, e Polo Mix, I love you man, ou konn kijan m renmen w man. Yo, ou fè tout sa w kapab patnè pou pouse m man, yo, anpil love, anpil love zanmi m. Frè m, ban m di w yon bagay. M toujou wè, se konsa m toujou gade l. Lè yon moun fè sa k bon, ann ede l avanse pou pi devan, olye n ap pouse sa k pa bon yo. E nou soti menm kote, nou konn jwe boul sou menm teren. Si w ap fè yon bagay, se nòmal m sipoze kanpe dèyè sa w ap fè a pou m pouse l. Menm si w te yon etranje, m t ap toujou fè l depi l pozitif. Depi moun nan ba ou aksè avèk sa l ap fè a. Men san dekoupe pawòl ou Polo, sa w ap fè a pa tout moun ki kwè nan sa. Gen moun ki plis kwè nan negativite a ke pozitivite a. Ou konprann sa m vle di w lan? Si moun nan wè w ap fè yon bagay ki pa bon, l ap bat bravo, li kontan. Men lè w ap fè yon bagay ki pozitif tou, li di ah. Ou konprann? Sitou lè yo rekonèt ou, yo konn kiyès ou ye, yo pa valorize sa ki bon. Se nou menm, gen anpil Ayisyen ki pa konprann sa. Ou konprann? Lè yon moun fè yon bagay ki bon, ou bat bravo pou li, sa pa vle di ou bese devan moun nan. Okontrè ou vin parèt pi gran menn. Ban m di w yon bagay. Ou konprann sa m vle di w? Li pran yon moun ki gen valè, ki pou reyalize valè ki bon lakay yon lòt moun. Si w pa gen valè w pap konn sa k rele valè. Gen de bagay avan ou bay li fòk ou genyen l nan ou menm. Exactement. Si w pa gen valè ki. San dekoupe pawòl ou gon gwo gwo bout erè m ta fè la m manke. M manke fè yon erè grav. Ki erè w ta fè la? M manke bliye salye Philippe. Philippe kouzen m, frè m, zanmi m ki toujou kanpe rèd. Ban dèyè m anpil love man. Anpil love. Men nèg Anpil love pou. Tout sa m pa site yo konn kiyès yo ye anpil love. Yeah man. Si m pa site nou anpil love. Se sa. E moun ki gen valè a l ap toujou konn valè lè li wè l. Exactement. M pa pral pa bay yon moun valè paske m te grandi avè l paske m konnen kiyès li ye non. Depi sa w ap fè a li gen valè se nòmal pou m ba w valè. Atis Vendo nou pral ale men se te yon plezi. Di lò zanmi m. Genyen w nan kay la kòm yon envite. Ou pa envite. Kay la se kay ou. Ou vini lè w vle. M pa nan frape pòt, m annik pase kle m epi m antre. Non ou gen kle. Ou pa bezwen frape. Pase kle m antre nan kay la. Yes I. Monchè mèsi pou kouraj ou e mèsi ankò pou mizik sa ke ou mete sou pye. Bon, Polo mèsi. Avan w ale yon dènye mo menn pou tout moun ki tap koute e moun ki pral koute e tout moun ki sipòte w e sak poukò sipòte w. M vle w fon ti pale avè yo avan n ale. Polo Mix se mwen k pou remèsye w menn pou gwosè travay sa w fè jodi an la e mwen k pou di w kisa w fè pou mwen la jodi an. M remèsye w menn paske w pèdi tan w ou pran san w pou ou fè moun yo tande kiyès ki Vendo, ou prezante m menn, yo anpil love. E m ap remèsye tout moun, tout moun nèt k ap sipòte Vendo, ki fè videyo ak mizik Vendo, ki share mizik lan, ki fè tout bagay sou mizik lan. So m remèsye nou e m ap di nou, nou nan kè m menn, nou nan kè m anpil love. E m ap kontinye ban nou bagay pou nou enjoy, pou nou pou nou ka danse, pou nou ka enjoy, pou nou ka, pou kè nou ka kontan. Paske m konnen, m sot fè yon ti tan la, m fè yon ti tan la poze. Nou soufri anpil. Enben fwa sa a se pou tout bon. Ok, Vendo nan kay lan menn. Polo, anpil love man. Monchè, anpil respè, anpil love tou man. E avan n ale mwen vle felisite moun sa yo ki te chwazi koute n. Yes, man. LJ, kòman w ye LJ? Sa fè lontan m pa wè w. Mwen vle felisite Gina. Ou konn kiyès ki Gina? M pa oblije di. Gina, cheri anpil love pou ou. E mwen vle felisite Wilène. Wilène Isaac, malgre Wilène rive yon ti jan ta. Bòs kay la. Men Wilène fè, li fè nou wè ke li nan kay la. Anpil love. E entèprenè, mèsi anpil pou kouraj ou, mèsi anpil paske ou chwazi pran tan pou te koute n. LJ fenk vini, se yon zanmi kay sa. LJ lontan m pa wè w. LJ, LJ, anpil love man, anpil love. Mwen felisite w. Choumi, Chouberry. Chouberry la depi n kòmanse. Chouberry, malgre w pa bay. Chouchou! Chouchou, malgre w pa, malgre ou pa pale a atis la, ou pa di atis la, ou pa poze l kesyon. Men mwen felisite w paske w chwazi koute n tou. Josias, mèsi anpil. Jojo, Mrs. Ray, mèsi anpil. Young Thug, anpil respè. Dilò, anpil respè. Coach, non, fò m bat bravo pou coach. W ap fè jounen an la, fè jounen an, y ap salye mwen. Coach te patisipe, coach poze atis la kesyon. E Anpil respè pou nou. Sa n ap fè a, n ap fè l san bri, san kont, avèk respè youn pou lòt, san n pa denigre oken moun. Se pa lajan, se pa anyen, men se prensip, se disiplin. Mezanmi, se toujou yon plezi. Nou renmen nou anpil e n ap toujou chèche sa ki bon yo pou n pote yo pou nou. Nou rete lwen negativite, nou rete lwen sa k pa bon. Men sa k bon yo, n ap pataje yo ansanm. Atis Vendo. Polo, konsèy m ka bay tout moun, tande, konsèy m ka bay tout moun, Polo Mix, kote w soti an pa vle di kiyès ou pral ye, ou wè sa m di w lan? Se just focus, wout ou prale an, just focus sou li, pa koute moun k ap di w, ou se nèg andeyò, ou se nèg lavil, just focus, focus sou sa w ap fè an, sa w ap fè an, se li k ka mennen w lwen, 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 lwen. Si m ka fè l, ou ka fè l, li ka fè l, kenpòt moun ka fè l, ou wè sa m vle di w lan? So, Polo, E pafwa, pafwa moun sa yo pa bezwen anyen, yo sèlman bezwen ankourajman, yo sèlman bezwen sipò moral pou pouse yo pou yo ka gen kouraj pou yo fè sa ki fè yo pè a. Mezanmi se te yon plezi e nou te genyen atis Vendo nan kay la avè n, nou t ap fè yon ti pale de mizik sa ki rele Trust Me. Si w poko tande l ale sou YouTube wap jwenn mizik sa. E ou mèt trust me, sa m di w lan se verite. Lè w koute l wap danse. Facebook, TikTok. Nap rejwenn ankò yon lòt fwa Atis Vendo, nou lage cha, se te yon plezi. One love man, E mèsi a tout moun ki tap gade n. Nou renmen nou anpil. Mèsi. Thank you brother. Thank you.